Kisa? Sa w vle di? M jwenn 2 boul sui cheri m sot fè. Gade Evens! Evens! Kot kòb mwen an m ba w kenbe pou mwen an? Kot kòb mwen an Evens? Talè, talè. Wè la, ou kòman. Mande pasaj a Sent Marguerite. Tande sa, si w vle asepte avè m asepte avè m. Si w wè moun nan fè tout estrateji sa pou l se paske l renmen w. E si l renmen w, ou wè l chwazi nan twou men, nan moman kounye a la ou sipoze mete l chita, ou menm w ap bat lari a ba l, mete l alèz. Ay fout! Enben manman m kite pouse m 9 mwa. Oh! Si m te gen bèl fanm sa nan men m, m t ap tèlman kontan pou m gen bèl fanm sa nan men m, bèl nègès sa. Mwen pa t byen sa, m pa janm ka wè pou m antre kounya lòt parèt m pa wè w antre. Parèt ou pa wè m vin kouche la, ou pa wè m antre nan chanm al kouche. Sa w genyen? Men poukisa pou m vin kouche nan chanm nan? Kòman sa? Tout kay la se pa pou nou? Lè a. Ok granmoun, m fin wi granmoun. E pa ou t ap ban mwen 11 la? Enben si pa yo ban m li fasil. Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? Sa w gen la Léa? Sa m al chache anndan? M te di w gen foli pou chak fanm. Sa k pase? 50 mil. Antre nan kay la, m anvi w, ann rantre. Kisa w gen? M anvi w, wi, nenpòt mwa ale yon moun dakò nan kay la, m anvi w rantre. Ou kòmanse fè m nève. Woy! Wout Evens, kòb mwen an m te ba w kenbe a, w ap kale m kòb mwen cheri.